Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon videyo pou tout fanatik mwen yo. Yon videyo k ap ka trete w byen, k ap ka ede w, k ap ka ede w nan seri de kate maladi ke ou menm ka gen kèk fanmi ou k ap trepase ansanm avèk maladi sa yo. Jodi a m pote yon remèd pou nou, remèd sa k ap ka ede nou. M konnen anpil nan nou tande kijan ke gon maladi ke yo voye sou moun, yo voye maladi sa sou ou pa espri, yo rele maladi sa nanm. Ou menm ki gen yon nanm sou ou, ou menm ki gen yon ti fanmi w ki gen yon nanm sou ou ki ap trepase, gaspiye lajan, gate lajan, ebyen m pote yon remèd pou nou trè fasil. Ebyen, ou menm ki gen yon maladi nanm sou ou, nanm sa a ap sakaje w gen kèk jou, gen kèlke tan sou ou menm. M konnen ke gen anpil nan nou ki ka gen yon ti fanmi ki gen lòt moun e ki ka soufri maladi sa. Ou chita ap depanse lajan lakay bòkò, yon bann lòt bagay, gate kòb agoch adwat. Ebyen jodi a m pote yon fèy pou nou, e fèy sa l ap ka ede w rache nanm nan sou ou. E nanm nan te mèt genyen 90 jou sou ou, te mèt gen konbyen tan sou ou, ebyen nanm sa depi se anndan vant ou li ye, w ap rache l, lage l atè. Ebyen nan videyo sa ou pwal gade ansanm avè m la, e ou pwal wè tout sa ke pou prepare dòz la e pou pran dòz la. M ap ba w ti esplikasyon anvan. Fèy sa, m kwè anpil nan nou konnen fèy sa. Fèy sa rele mestiyen beni. Ti fèy sa w ap gade a. E pa gwo mestiyen yo di lè Bondye mouri ke ou konn al gade yo di depi w pike l e l ap bay san. Se pa li. Sa se ti mestiyen beni an. Ebyen ti mestiyen beni sa, kisa w ap fè ansanm avè l? Ou prale ladan, w ap pran 3 branch fèy ki nan mestiyen beni an. Lè ke ou fin pran 3 branch fèy ki nan mestiyen beni an, kisa w ap fè? Si ke ou zòn andeyò, e ou ka itilize yon pilon. Lè w fin itilize yon pilon pou pile l. Lè w fin pile l, e w ap achte yon koka kola. Yon koka kola jan ke w ap gade l ansanm avèk nou la. Epi w ap vide koka kola ladan, epi ou bwase yo ansanm. Ou fin bwase yo ansanm, pandan ke ou fin bwase yo ansanm, epi ou pase l nan paswa. Sa se pou moun ki ap viv andeyò. Pou moun ki ap viv kote ki gen limyè, ki ap viv nan lòt peyi, e Brezil, Chili, lòt kote, ou ka toujou itilize l depi ke ou jwenn ti fèy sa. Pou moun ki gen, ki kote ki gen limyè, ou ka pran 7 fèy ladan, epi ou mete anndan yon blendè, epi jan ke ou wè m ap blende l la, ou blende l ansanm avè yon Coca Cola. Coca Cola pa vann chè. Ou menm k ap depanse anpil kòb, e agoch adwat, ebyen w ap achte yon Coca Cola ansanm avè ti fèy sa. La ou pa ka pa jwenn gerizon, ou pa ka pa jwenn trètman, ou pa ka pa rache nanm nan sou ou. Depi se yon nanm ou gen sou ou, w ap rache l lage l atè. Ebyen, w ap pran Coca Cola sa, ou blende yo ansanm, lè ke ou fin blende yo, epi ou koule l, epi ou mete l nan yon veso. Men se yon kola ki byen glase. Si kola a manke glase nan menm blendè a, w ap annik lage l anndan l, lè ke ou fin lage l anndan l, w ap pwonyè l, ou kraze l pou blende l ansanm avè Coca Cola a, ansanm avèk fèy la. Lè ke, anvan ke ou fè sa, fò ou ta dwa manje yon bagay nan maten. Paske ou pwal bay anwo, ou pwal bay anba. Sa ke w ap fè, lè w fin manje yon bagay nan maten, pa manje yon bagay ki tèlman lou. Manje yon ti bagay likid ki ka kenbe w. Lè ke ou fin pran, ou fin fè tout sa ke mwen di w fè la, w ap fè yon bon soup. Yon bon soup anvan w bwè l. W ap fè yon bon soup mete la. Paske lè w fin bwè l, w ap al, tout sa k anndan w lan, sa ki anndan w lan, w ap rache lage atè. Apre 15 minit, w ap tou ale nan banyo yon fwa, w ap twalèt sou ou, w ap vomi sou ou. Depi se yon nanm ou gen sou ou, w ap vomi lage l atè. Lè ke ou fin bwè l apre 15 minit, lè w fin vomi, ou vomi, ou vomi, lè ke ou santi ou pa kapab ankò, ou konn sa w ap fè? W ap prepare yon bon ji ki byen glase, men sa ke fò w prepare bagay sa yo anvan. Yon ji ki byen glase, byen glase. Lè w vomi, ou vomi twòp, w ap annik ou bwè ji a. Lè ke ou fin bwè ji a, anpi ou tou koupe vomi an yon fwa. Oubyen yon menm Coca Cola tou ki byen glase, byen glase, epi depi ou fin vomi, ou vomi, ou pa ka sipòte ankò, epi sa ke w ap fè, w ap annik bwè Coca Cola oubyen yon ji. ki gen fòs, apre sa ou bwè soup la. Epi tout bagay fini. Gade videyo a, jan m di w la, ebyen se konsa ke e pou fè tout bagay yo. Ebyen sa k fè m pote videyo sa pou nou, mwen konnen gen anpil moun ki ka nan soufrans lan. Jan ke ou wè m prepare l la, ebyen se yon moun mwen menm ki te genyen yon nanm sou li, yo bay yon kout nanm pandan ke l pwal travay, yo tann bagay la pou li devan pòt kay li. Ebyen, misye pa ka dòmi lannwit, li toujou gon bagay k ap maltrete l, lopital, li pa ka jwenn solisyon. Ebyen, se sa ke m prepare pou misye, ebyen, misye sou moun la, pa gen anyen k ap sakaje l ankò. Nou rache nanm nan, nou lage l deyò, nou lage l anndan latrin nan twalèt. Ebyen, videyo sa ou menm k ap gade l, pa neglije pataje l, envite yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la, pou lè nou poste yon videyo, pou jwenn videyo sa an premye menm ke sou chanèl la. Si w ke w gen yon fanmi ou, esplike l remèd la oubyen ou menm fè l pou li ki ka nan sitiyasyon an. Paske toutan ke nou konnen yon bagay anplis, n ap pote l pou ou, pou ou menm ka retire, pou ka retire plis moun ki nan nesesite, plis moun ki ap soufri ansanm avèk seri de doulè, seri de maladi, Ayisyen menm prepare voye sou ou. Ou ka nan yon travay, epi yon lòt rayi w, li pa vle travay sa yo menm ki te pou genyen l lan pou li voye yon nanm sou ou. Ebyen, ansanm avèk sa yo, w ap rache nanm nan sou ou nan yon segonn, nan kèlke minit, w ap rache l sou ou, lage l atè, lè sa w ap ka respire nòmalman. Pa bliye pataje videyo sa si ke ou nouvo sou chanèl la. Nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò.